direktè airport sa. Nou mande responsab airport sa, depi nou resevwa Ariel anndan airport la, pita pral pi tris. N a pral lakay depi se responsab yo, n a pral benyen lakay yo, n a pral manje lakay yo, n a pral dòmi lakay yo. Airport sa pa pou vann ni an gwo ni an detay. Pa bliye se Venezuela ki te fè, ki te ban nou airport la. Se Venezuela ki te wè nou an difikilte ki te fè nou kado airport sa. Jodi a la, m tande se la Lèzetazini ap mennen Ariel. Etazini, ban m di w byen, nou konprann ou. Ou wè w kraze penitansye, w ap al ranje penitansye. Paske fò nou jwenn kote pou nou met Ariel. Pa bliye, Ariel te nan touye Jovenel. Se sa fè nou pè al avè l wi. Ou pa wè nou fè tout gang yo sove? Ou pa wè nou fè tout vòlè sove? Jodi a la, mwen menm m vin devan nou. M vin devan responsab ayewopò a. Si nou gen malè, nou resevwa Ariel anndan ayewopò a, Nenpòt sa k gen nan vil la, nou pral lakay direktè a. Nou pral lakay responsab yo. Jodi a la, ayewopò sa a, m ap redi nou li ankò. Se Venezyela. Venezyela ki te fè nou kado l. Jodi a la, nou pa gen ayewopò. Nou gen ti kote pou avyon desann. Plizyè milye de dola bay kòb la manje, yo ban nou moso tòl sa yo. Fò nou ta wont pou nou ta kite Ariel desann anndan èpòt sa. Moun Okap, pran responsablite nou. Èpòt la nou pap kraze l, nou pap brize l, paske se pou nou l ye. Men, depi nou kite Ariel desann la, nou menm n ap rantre anndan èpòt la tou. Pèp la ap rantre anndan èpòt la, n ap anvayi èpòt la, n ap anvayi èpòt la, n ap kouman depi se responsab yo. Vi ou mò, nou pitit Desalin, n ap kanpe goumen. N ap kanpe goumen pou sa fini. E nou pa vle okenn moun mouri anndan èpòt Okap sa. Nou pa dakò okenn moun mouri nan vil Okap. Se rezon pou nou menm responsab pitit Desalin yo, nou pran devan. Nou vin pale a pèp la pou nou di yo fò ameriken tounen ak Ariel kote li sot ansanm avèk li a. Si se Kenya, si se Kenya n ap kite l, rete Kenya ansanm avè l. Si se lakay nou n ap kite l, kite l lakay nou. E se paske avyon yo jwenn kote pou yo desann ki koz yo kap vin ak Ariel la. Se paske nou politisyen. Nou respekte moun Okap ki koz nou wè avyon ka desann la. Pou ki rezon nou pa desann Pòtoprens? Okap pa gen kote pou mete gang. Okap pa gen kote pou mete teyoris tankou Ariel. Okap pa gen kote pou mete sanzave. Si nou kite Ariel desann la, responsablite a l ap lou. Responsablite a l ap lou pou nou. Pèp ayisyen, pran responsablite nou. Lè w wè nou menm, pitit Desalin, nou deplase vin la. Nou gen grenn nan bouda nou wi. Nou pa gen moun nou pè. Nou fè sa nou vle, nou pa mare nan pye tab okenn moun. Nou gon senatè, Moïse Jean Charles, ki se responsab pitit Desalin, ki konn goumen. Nou gen Moïse Jean Charles ki pa mare nan pye tab sanzave. Lè n ap pran desizyon, nou pran desizyon kòmsadwa. Lè n ap pran desizyon, nou pran l avèk tout franchiz. Paske pa gen moun ki ka stope nou. Pa gen moun ki ka di yo pral peye nou. Nou pitit Desalin, nou sèmante, o peril de vi nou, Okenn moun pa gen dwa fè enjerans anndan peyi Dayiti. Okenn sanzave pa gen dwa ap vin desann anndan airport Hugo Chavez la. Airport sa se Venezuela ki te fè nou kado l. Venezuela ki te ban nou l. Il faut que Lèzetazini sispann fè malpwòpte anndan peyi m nan. Paske mwen m vle ret la. Se pa tout moun ki vle al nan Biden. Se pa tout moun ki vle al fout pase mizè nan fredi. Se pa tout moun ki vle al fout keyi pòm. Se pa tout moun ki vle al fout nan restoran e travay lave veso pou nou. Fò nou fout kite peyi m nan mache tou. Jodi a la m desann la. Zorèy pa dwe pi long pase tèt. Direktè airport la, si w konn bout, demisyone. Si w konn bout, kite zòn nan. Apre sa, nenpòt manifestasyon ki gen, depi Ariel desann la, m pral lakay ou. Depi nenpòt manifestasyon ki gen, m ap pral lakay ou, m pral manje lakay ou. Epi, a bon antandè, salut, m fin pale.